Pwoblèm gen a Widiana lap pwomote nèg yo se pa renmen l renmen yo se pa rete lap ret avè yo lòt semèn ou wè l gon lòt nèg. Pou sot jis Boston wi. Pou vin dèyè yon ex e pa menm e pa tout ex non. Nan tout nèg Widiana pase li imilye Kelly pi mal pase tout wi nèg la pote flè ou imilye l li pot sesit ou imilye l li pot konyen ou imilye l tout sal pote tout do Kelly plen mak ou mat kout kouto. Pou ateri ou kite Boston, ou vin mare kòl kòl ansanm avè Dora. Pou vin mare kòl kòl ansanm avèk Dora. Pou Dora al pran w èpòt, pou vin fè kisa? Lè fèt Dora, ou pa zanmi Dora. Poukisa ou pat vini? Lè Dora te fè yon pakèt bouzen parèy li abiye tou de blan. Al moute kanntè, al moute bagay kannòt, bagay al, al moute bato. Poukisa w pat vini? Kisa sa vle di? Widiana chaje pwoblèm se pa yon gran fanm fi a ye vre. Se pa yon gran fanm ou ye Widiana. Moun ki gran fanm pap fè aksyon wap fè a ma chérie. Li tap trè enpòtan lè w gen 50 goud ou sere l sispann achte zozo. E mwen k pa gen kòb la e medam ki anba live yo kap fè ti overtime yo nan travay kap fè ti awa yo nan travay. Kounya w voye pou ya pral okipe gason tou kounya la si yon moun pa achte gason ou pap jwenn gason pou ret avè w nan tan sa. Kisa Widiana vin fè Orlando mwen mande nou moun kap joure pou li yo moun ki anba live yo kisa Widiana vin fè Orlando la Kelly sot relem la Kelly di si gon moun ki nan antouraj li gen nimewo telefòn li ki ta bay Widiana nimewo telefòn li la pral fè ripòt polis pou li paske li di pou mizè Widiana fèl pase li pa gen dwa nan pale a Widiana menm nan dòmi e pa ta di w se nan je klè. Bon wè pilòt chawony lan ki la Orlando ke li anba djòl li la. Ou wè pilòt chawony zo figil tankou se zo mouda bèf ki gen dyare nan galèt dlo a. Ou wè li menm ni paka jwenn Kelly se jou moute li te moute vin fè jalou pou Kelly li paka jwenn li paske li gentan konnen fanm ki avèk Kelly a li pa jwe. Moun kap di ou kwè Wid ap fè sa of course Widiana Orlando la e Dora ki tal chache tout lapli si gon moun Orlando la ki te Orlando la gon lapli ki tap tonbe la depi a 3 zè ki fini nan 5 è tout pase sou do Widiana apre Dora al dèyè Widiana. Nou pat wèl te live a Dora talè a Dora epa Boston li ye non. Dora se pa Boston li ye. So nou pa wè Widiana son moun pou nou de kòmanse unfollow nan TikTok lan, son moun pou nou kòmanse pa achte malpwòpte nan menl, achte nan men lòt moun ki gen bil kay pou yo peye, asirans machin pou yo peye pito. Achte nan men yo pito. Paske Widiana pa konn sa poul fè a kòb. Depil gon kòb nan menl fin achte yon ti bout cheve sou TikTok shop la, metel pou yon 120 dola la, fè yon mekòp pou yon 80 dola la, epi li gran fanm. Sa w tande a pa gen pasel. Kisa Widiana vin fè? Demen maten map lage otèl la. Mwen map moutre Widiana m pi enpav pasel nan sans sa. Moun ki di map toufe a m paka toufe paske m pa avèk Kelly. E si Kelly tap gon ide pou pale a Widiana map vin di nou sa. Malerezman li pap janm fèl. Nou tèlman wont nou pa wè sa poun di. Bon si avyon an chavire avèl. Bon m kòmanse pale konsa pou m antre nan santiman nou. Si avyon an chavire avèl. Moun pa moute avyon pou granmesi non. Moun pa moute avyon pou granmesi, si avyon an ka chavire. Avyon konn pran dife wi. M konnen e sèl pastè Gregory m tande ki te moute yon avyon, pòt la ouvè, li gen chans li rive an vi an Ayiti, li tounen. Pou. Widiana pran tan l nan kòb tonmtonm l ap vann an leta, ARS pa gon dola ladan l k ap soti pou li pa mwa, pa ane. Pou Widiana ap pran kòb tonmtonm lan l ap fè nan peyi blan sa menm on dola l pa bay ARS ladan l. L ap kase kou moun nan Boston, plat bouyon 50 dola, plat tonmtonm 60 dola, w ap vann on 10 plat tonmtonm kon fin vann li pou chache kot gason e ki pa bezwen w. Avanyè m ap gade l ki ap vann on plat bouyon a tout on piman 45 dola. Konbyen kòb ARS jwenn nan kòb sa Widiana? Konbyen kòb ARS jwenn ladan l? Leve la ripòte w paske w p ap regle anyen ak kòb la si w te vin nan peyi a. Se yon bagay ou t ap fè pou defann tèt ou, travay difisil nan peyi a, tout moun t ap konprann ou, men w p ap fè anyen avè kòb la. Fimen bòz, manje bòz tankou satan, okipe gason.